Bonjou! Jodi a nou vin pote yon videyo pou ou. De kisa nou vin pale ou? Kit w ap viv nan lòt peyi e kit w ap viv an Ayiti, w ap viv Sendomeng, nan kèlkeswa peyi l ta ye a, nou vin di w konsa, gen yon bagay k ap vrèman bon pou ou e k ap vrèman itil ou. Bon, premye sa n ap di w se s'abonner ak chanèl la pou mwen silvouplè. Anba videyo sa w ap wè yon ekriti wouj ki make s'abonner. W ap jis peze ekriti wouj ki anba videyo a ki make s'abonner a epi w ap wè yon ti klòch devan l, w ap jis peze ti klòch la. Bon, sa nou vin di w jodi a, bon, nou tounen di l ankò, kit ou nan lòt peyi, kèlkeswa peyi ou ye a, abòne w menm jan animasyon sa k ap pase a. Nou vin di w gen yon epizòd ki pral kòmanse sou chanèl la. Bon, ou menm ki te anvi jwenn chans pou ta gade tout epizòd sa, pa bliye lè w pa abòne ak yon chanèl YouTube, ou di w anvi gad tout epizòd la, poutan yonn nan epizòd yo pa vin jwenn ou. Se abòne pou abòne. Anba videyo sa w ap jwenn yon, w ap wè yon videyo, anba videyo sa w ap wè yon ekriti wouj ki make s'abonner. W ap jis peze ekriti wouj ki anba videyo sa ki make s'abonner oubyen subscribe oubyen souskribise. W ap jis peze l. Epi aprè yon minit w ap wè yon ti klòch ki parèt devan l. W ap jis peze ti klòch la. Menm jan ak animasyon sa, pou kapab jwenn chans pou jwenn epizòd sa. Epi epizòd sa pral kòmanse pou 11 k ap vini an. Gen anpil nan nou ki renmen gade epizòd, e epizòd sa ap gen bon videyo, bon bagay serye ladan l. Bon, n ap jis di w pou kapab jwenn tout epizòd sa, se s'abonner sou chanèl la pou kapab jwenn tout epizòd sa. Depi nan nimewo 1 jiskase jis li bout nan nimewo li gen pou bout la. N ap di w abòne, abòne, abòne ak chanèl la. Anba videyo a w ap wè yon ekriti wouj ki make s'abonner, w ap jis peze l. Paske epizòd sa ap vrèman bon, l ap vrèman itil ou e l ap ede w retire strès nan ou menm. Se s'abonner sou chanèl la pou w kapab jwenn tout epizòd sa. Bon, epizòd la ap gen bon bagay serye, l ap gen lòt atis.